Bonswa e bonjou tout moun, sa depan de kilè wap gade videyo a. Mèsi dèske w tounen nan Kouponn avèk Sandy. Si se premye fwa wap gade, byenveni, byenveni, byenveni. Pa bliye pou abòne nan chanèl la, pa bliye pou like videyo a, pa bliye pou pataje videyo a. Si w wè videyo a ap ede w, li ka ede yon lòt moun tou. Ok, so m pral montre nou yon ti dil nou ka fè nan Dollar General k ap koute nou mwens ke 5 dola. Ok, yon bon ti dil fòk ou fè l sou bouzen bagay sa yo. Ok, an nou gade pou nou wè kisa nou ka jwenn nan Family, nan Dollar General, eskize m, nan Dollar General mwens ke 5 dola. Ok, premye sa m ap pran se yonn nan Palmolive sa yo. Ok, sa se likid pou lave asyèt ki koute 2 dola 50. Nou gon koupon nan app la ki ap retire 50 cents ladan. Nan menm tan tou, si w depanse 2 dola nan bagay sa yo, Colgate, Irish Spring, y ap retire 3 dola automatically. Ok, so nou va pran Colgate pou nou ka met ansanm pou nou rive nan 10 dola. Mwen nan al sa ki tou pre a, m pral pran 2 all detergent ki nan sèl 2 pou 8 dola. Nou gon koupon nan app la k ap retire 4 dola lè w achte 2. Ok, si w pa vle all detergent lan, ou ka pran Snuggle a tou, ki menm pri a. Oswa ou ka pran youn nan chak. Ok, so Snuggle rose sa m poko itilize l, so m ap pran youn ladan l avèk youn nan all la. Ok, so an nou pran 2 sa yo. Apre sa, m pral nan Dollar aisle la, m pral pran yon ti pake diaper ki gen 3 grenn ladan l, ki koute 1 dola. But nou gon koupon nan app la k ap retire 2 dola 50 ladan l, so w ap genyen 1 dola 50 an plis. Ok, l ap gratis plis 1 dola 50 overage. Ok, so n ap pran youn nan sa yo. Alright guys, sa se yon bon ti deal. Kounye a nou pral pran Colgate yo. N ap pran 2 Colgate sa yo ki Max Fresh la, ki koulè gri a. Apre sa n ap pran youn nan ki sa, ki mov la. 2 dola ap sòti ladan l. So, sa vin fè nou rive nan 10 dola. Ok? N ap pran 3 grenn sa yo pou nou ajoute avèk Palmolive la. Alright, ou wè sa m pran yo, e sa pou nou pran, make sure nou scan coupon yo, pou nou make sure coupon nan. Men tout bagay, coupon nan travay, men tout bagay mwen genyen. So m bay check out. M fin peye, tout bagay pase trè byen, ok? Tout coupon yo sòti, men resi a, si w ka wè byen, li bay yo pa ekri byen, but mwen peye 4 dola 25 cents avan tax. Apre tax, mwen peye 5 dola 46 cents, ok? 5 dola 46 cents apre tax, ok? Tout bagay sa yo koute m 4 dola 25. So, si w bezwen bagay sa yo, al nan Dollar General, ou gen tout semèn nan pou achte sa w gen bezwen. M just montre w yon egzanp. Gen lòt bagay ou te ka achte tou, but yon egzanp ke m montre w ki mwens ke 5 dola. E si w bezwen l tou, w ale ou clip coupon yo nan app la, w achte sa w gen bezwen. Ok? M pral montre nou yon lòt fason ou ka fè yon bon ti deal ki ap koute w mwens ke 5 dola. Men ti deal la, w ap achte 2 pake Irish Spring sa yo, yon Colgate avèk yon pake diaper. Pake Irish Spring sa yo, yo koute 4 dola pou chak grenn nan. Colgate la e 2 dola 75. So, 2 dola ap sòti pou Colgate la, 3 dola ap sòti paske w depanse plis ke 10 dola. Lè fini, 2 dola 50 ap sòti nan Huggies la. Ok? Apre tout coupon sòti, w ap vin peye 4 dola 25 cents. Ok? Menm pri pou lòt bagay yo, ou just ap jwenn yon diferan bagay. Ok? Si w gen de account tou, ou ka fè toulède deal yo. So, w ap vin peye mwens ke 10 dola pou tout bagay sa yo. Ok, men resi a, kamera pa travay byen. Lè fini bagay sa yo pa ekri byen nan resi a, ou. ta wè l byen, but si w byen gade w ap wè tout bagay sa yo koute m 4 dola 25 cents, 4 dola 80 konbyen cents apre, 85 cents apre tax. So, men tout bagay mwen genyen pou jodi a. Mwen ta swete sa ede nou. Si ti videyo sa ede w, pa bliye pou ban m yon big thumbs up. Pa bliye pou pataje videyo a, pou abòne nan chanèl la. Mèsi, mèsi anpil dèske ou pran tan pou gade videyo a. Mèsi, mèsi, mèsi de paske ou tounen, ou tounen nan chanèl Coupon avèk Sandy, ok? Ok, yon lòt fwa ankò. Au revoir. Bye bye.